Repete sa w di an. E, pa di m sa m panse a, se sa? Kounya la pitit, lage nan labouyi yo a, kounya lè w jwenn fanm ki renmen w, ou renmen fanm tou, sa w di la? Sa m panse? Li pa gen santiman, li pa gen vòlè non. Lè li vin mande m konsèy pou al renmen avèk ti fi a. M pa konnen demwazèl, m pa konnen granmoun. Sûrement, li gentan ap flite tèt ou a lajan. E sa fè w gentan vin di m sa wi. M konnen w p ap dakò wi. Men m pa vin la pou m mande w dòt la pou w aksepte non. Ebyen poukisa w vin di m sa la? E lespri m yo, m vin di sa kanmenm. E lespri w yo vin di m sa kanmenm. Ebyen ok, al fè lesi epi al fwote. Ok, sa w bezwen m fè. Sèlman m pa avè w. Paske wè lè w ap fè betiz ou yo, y ap di konsa se avèk seks ou konn ye, se avè m ou konn ye. Sa vle di la yo pral sal nou. Wè konsèy m te ka ba ou pitit, poze w tande, poze w tande. Si w a wè de twa jou ankò tande. Kounya la, jan nèg sa yo frekan. Lè fanm nan kòmanse ap pran yon baton nan tout lari, se laraj wi. Se bon, e la menm yon pran kalòt ou pa ka pran. E tan l frekan. Wouyy, bagay yo anpil. Antouka, m pa la avè mwen tande w wi. Pa rete m nan sa. Sèlman pran konsèy mwen an. Pran konsèy mwen, zanmi m ye depi lontan. M pa ka di konsa m janm ba w move konsèy. Pran konsèy mwen an Tayou. M ap di m ou jwenn fanm ki renmen w renmen fanm tou piti. E pou sa Bondye te detwi Sodòm e Gomò wi. Ou pa konn sa? Ou pa janm al legliz. Yon timoun de fanmi a tanperaman. M pa vle rès lan pou ou. M pa vle. A tanperaman madoda. Antouka cheri, m ale. Pa bezwen ban m non sè m. Pa bezwen ban m sè m. Sa w gen la? Ou ka detenn sou mwen. Pa bezwen ban m sè m. Antouka m gen ti sans la. Ale non. Ale, ale, ale. Ale. Ou pa mache pye kole ankò non. Epi ou wè n ap mache. E sa k te rete atè wi. E mwen gen anbisyon konsa. Yo renmen lajan, yo renmen bèl rad. Si mwen gen kèk lajan l ap ba li. Antouka m pa avè l cheri. M pa avè l papa. Ale m pa fè la non. Manzè fè la, ban m fè la papa. Ti sant lan pa gate.